Mezanmi, mezanmi, kòman nou ye? E depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès se Master Ben Production. Men yon gwo bout tonton videyo nou pote pou ou, kote ke nou pral montre w kòman ou kapab fè 1000 abòne byen fasil sou yon gwoup, sou yon aplikasyon ke nou pral download sou Google Play Store. Nou pral montre w kòman ou fè sa byen rapid e li vrèman efikas. Mwen menm, mwen fè l, se paske m fè l ki fè m wè l mache. E nou pral montre w pou fè sa byen rapid. Anvan ke n ale pi lwen, n ap mande w pou pase sou chanèl la, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo lè n lage sou chanèl la. Sitou ou menm ki ta pas nouvo sou chanèl la, n ap mande w pa bliye fè sa pou nou. Abòne ak chanèl la, aktive ti klòch ak notifikasyon an pou pa rate okenn videyo lè n lage sou chanèl la. Sitou, nou gen anpil bagay nou gen pou n pote pou ou, anpil enfòmasyon e nou p ap fè twò gran pale, n ap jis al montre w aplikasyon an, n ap jis ale. Pou download aplikasyon sa, nou prale sou Google Play Store. Moun Android yo, nou pral sou Play Store, moun ki gen iPhone yo, nou prale sou App Store. Menm se Android ki nan men m, nou prale sou Play Store. Lè n rive sou Play Store, nou pral nan ba de rechèch lan. N ap make YouTube Messenger. Avèk lan abreje. Men li tou moute la, n ap jis klike sou li. Men ni, men premye aplikasyon an, men ni. Kòm mwen menm m te gentan enstale l deja, kisa m ap jis fè? M ap jis ouvri l. Ok, lè w fin ouvri l, l ap vin moute konsa. Kisa li mande w pou fè? Li mande w pou démarrer une conversation. So, w ap klike sou démarrer une conversation. Ya, men kòman li vin parèt la. Sa a se kote pou chwazi peyi avèk nimewo telefòn peyi kote w ye a. Tankou mwen menm, mwen se Repiblik Dominikèn. M ap pral chwazi Repiblik Dominikèn. Ok, Repiblik Dominikèn. M ap antre nimewo m. Paske yo gen yon kòd de konfimasyon yo pral voye ba ou sou nimewo a. E n ap mande w pou gad videyo a jiska lafen pou ka konn kòman pou fè tout sa ou gen pou fè. Paske sa vrèman efikas, men yo voye kòd la ban mwen. E gad videyo a jiska lafen pou ka fè l paske li vrèman efikas, li vrèman bon. W ap fè anpil abòne byen rapid paske se yon pakèt gwoup ou pral antre. Gwoup sa yo genyen nenpòt 12, 13 mil moun ladan yo. Depi w lage lyen ladan l, depi w lage link ou, tout moun yo ap abòne avè w. Epi apre sa, yo menm depi yo lage link pa yo, w ap abòne avè yo. Sa vrèman, sa pa gen fake ladan l. Sa vrèman bon, m fè l deja. M fè l deja. Yo te voye kòd la ban mwen, m ap jis antre kòd la. Kòd la ki se 143 82. 143 82. M ap klike sou OK. M ap klike sou kontinye. Ok. Ou wè m fin klike sou kontinye. Ou wè men pil gwoup. Ou wè, m ap otorize l. Otorize l ankò. Ou wè pil gwoup yo. Depi w nèk lage la. Tankou mwen, m ap annik antre nan gwoup. Ok, se la nou mete yon fen. N ap di nou anpil mèsi.